Ok, e yon gwo salitasyon ak tout moun. E jodi a nan videyo sa nou pral montre w kòman ou kapab mete yon videyo sou YouTube. Lè nou di mete yon videyo sou YouTube, sa vle di upload yon videyo sou YouTube apati de tablèt nou. Mwen te montre fè l apati de laptop mwen, kounye a mwen montre fè l apati de tablèt nou. Mwen pral montre nou fè l pi devan apati de Android nou. Ok, n ap demare. Klike sou YouTube, m ouvri aplikasyon YouTube la. N ap wè anlè a gen yon ti sin ki siyifi kamera videyo, nou wè senbòl sa. Tankou se yon kamera videyo, nou klike sou li. Men avan tou fòk koneksyon entènèt nou bon. Kounye a li ba nou videyo. Lè nou wè videyo konsa se upload a video. Lè nou wè la se live li ekri la ki se go to live stream. Epi lè nou wè la ki se post se kote nou ka pibliye foto avèk tèks. Si n ap fè live nou klike la epi nou jwenn live lan. Fòk chanèl nou an deja gen pou pi piti 1000 abòne pou nou fè live sou mobil. Men apre sa se sou desktop nou pral kapab fè live si chanèl nou poko genyen sa k rele 1000 abòne a. Ok, n ap klike sou video, upload a video. M di allow access, allow, m di allow. Apre sa kounye a la m al chwazi videyo m nan ki kote li sitiye. M ap eseye videyo m yo. Sa se yon videyo 6 minit e 41 segond. M di kapab se pa li menm mwen bezwen. Mwen gen 2 minit, 2 minit konbyen, e gen 6 minit. N ap eseye yon videyo. An nou pran sa ki 6 minit 41 segond la. N ap eseye avè l. Mwen ale la, mwen poko mete deskripsyon, mwen poko mete tèks, mwen klike sou unlisted. Lè mwen di unlisted, e se pou ke videyo a moun poko ka wè l. Lè mwen di unlisted, sa yo mwen ka mete yo tankou sa nou rele location lan. E mwen di Wa Bato. Wa Bato zòn 12, Pon Sonde. E se Pon Sonde e w ap upload videyo sa. Ou ka toujou mete zòn ou ye a si ke ou te anrejistre nan Maps. Men si w pa t anrejistre nan Maps, ou ka ekri non ou pa jwenn li. E finalman, m ale la. Kounye a mwen di ok, m fin met sa, li pa ban m met tag la. Li pa ban m tou pou m seleksyone yon playlist. Mwen klike sou flèch avanse an. Kounye a la, videyo sa li ap upload, nou wè l parèt la. Uploaded 0%, about 7 minutes, 5 minutes remaining. Kounye a la, nou prale, si n ap upload yon lòt, si nou pa ap upload yon lòt, n ale la kounye a la. Nou soti. Lè nou soti, nou gen yon aplikasyon n ap bezwen ki se YouTube Studio pou nou kapab fè minyati ak met tag epi kontwole monetizations. Kisa mwen di? Mwen ka pran aplikasyon sa nan men yon lòt telefòn. Mwen pa bezwen nan gaspiye megabit pou m download li. M ka pran pa Zapya. M ale, mwen ouvri Zapya m. M pa bezwen sòti pou m ouvri Zapya, depi sou Play Store, m ap kapab ouvri Zapya. Mwen di Zapya, yo ban mwen la, m klike sou li. Tou ekri Zapya yo ban mwen, m klike sou li. Depi ou gen yon aplikasyon ki se aplikasyon Play Store ki enstale sou telefòn ou, nou wè sa l di install it, nou klike sou li. L ap tou ba w aksè ouvè l sou Play Store a san w pa bezwen soti pou w al ouvè aplikasyon an. Nou wè li ouvri Zapya. Kounye a la, mwen pral fè koneksyon, mwen di allow. Mwen pral fè koneksyon de 2 sèvo sa yo. Mwen klike sou start. Mwen klike sou flèch sa la konsa. Mwen fè ok. Mwen klike la sou 2 flèch sa yo. Create a group. Epi lè m fè create a group, li di m pou m agrandi, mwen agrandi. Yes, m koche la, mwen fè next. Ok. Kounye a, l pral parèt yon grafik sou ekran, sa rele QR scanner. Grafik sa, epi mwen fè foto grafik la ak lòt telefòn. Itilize yon lòt telefòn, m fè foto grafik la, lòt telefòn, m ap travèse dokiman an vin sou sa. Paske mwen di, mwen gen yon aplikasyon YouTube Studio ke m pral travèse vin sou sa. Pou ki rezon? Pou ke mwen kapab fè minyati nan videyo. Pou fè minyati nan videyo, w ap bezwen aplikasyon YouTube Studio an. Mwen fè send. Ok. Ok, n ap wè li gentan prèske fini. Se yon aplikasyon 12 megabit, li fini. M klike la nan dokiman m t ap resevwa yo, men ni aplikasyon ki se YouTube Studio. M klike sou li, m fè open. Lè m fin fè open, m fè install. Ok, li enstale. Paske m te tou allow. M fè done. Ok, èske aplikasyon sa li menm li? Wi. M pa bezwen monte sou Play Store pou m ouvri yon aplikasyon ankò. Fè clear all. Kounya m ale la, m pral gade si l enstale. M dwe jwenn li la. Si aplikasyon an enstale, m ap jwenn YT Studio an la. Mwen pa jwenn YT Studio an, mwen pral reenstale l ankò. Depi mwen pa jwenn li, se ke li pa enstale. Kapab se paske de aparèy yo pa nan menm vèsyon ki koz li pa enstale. Depi yo pa nan menm vèsyon Android, sa ka koz apps ou voye an li pa vle enstale. Pou ki rezon? Vèsyon Android yo pa menm. Klike sou downloads. N ap chache aplikasyon an pou ke mwen menm mwen ka fè minyati pou m ka montre nou sa m ap fè an. Ok. Kounya m ale nan downloads. M ale nan Zapya. Mwen di app, sa se app mwen te travèse a Zapya, mwen di Android Studio, li make li pa dwe tout tou piti konsa, se 12 li dwe ye antou. M ap enstale li, si li kapab wè, li di m application not installed. Pou ki rezon li pa enstale, se paske yo pa menm vèsyon Android. Genyen k ap enstale menm lòske yo pa vèsyon Android, vèsyon tablèt lan se 10 pwen ki se Android 10 oubyen Android Q. E vèsyon 10 la rele Android 10 oubyen Q. E finalman mwen pral pran sou Play Store paske li pa vle enstale pa rapò ke yo pa nan menm vèsyon. M ale la, m di YT Studio. Li tou ban mwen anba ki se YouTube Studio. Ok, mwen di install. Yo pral ban m kantite megabit ke li ye. Lòt sa m t ap pran la, se te 12 megabit, 11 pwen konbyen, pou rive nan 12. M pral fè disconnect. Dekonekte de Zapya yo ansanm. Ok, yo di m li 14 konbyen megabit, sa vle di sa k pou Android 10 lan, li nan 14 pwen konbyen megabit, lòt lan pa ouvri, se sa k fè li pa ouvri sou Android 10 lan. Kounye a la nou pral verifye videyo nou. E m panse nan yon lòt videyo m ap montre nou kòman nou kapab chanje minyati, fè yon seri de bagay avèk Android, YouTube Studio an. Men aktyèlman kounye a nou pral verifye videyo nou t ap mete an liy nan. Èske li fini? Ok, nou wè li a 73 pousan. Uploaded about 2 minutes remaining. Ok, lè l fin mete an liy, n ap kapab ouvri l pou nou gade. Ok, n ap pran yon ti tan. N ap tann li fin upload. Ok, li manke 39 segond, 38 segond, e se segond k ap konte. Li a 92% uploaded la. Pwosesis de mise en ligne nan, lè nou di uploaded la. Ok, n ap pran yon ti tan.